M tann yon sèl radòt sou entènèt la, yon sèl bullshit, moun ki isi kapab fil pou papye pou ou, oubyen whatever that shit is, ou kapab fil papye pandan w Ayiti, bullshit, bullshit. Avan ke nou al vann byen nou Ayiti, panse n ap antre Amerika, avan ke nou vin bay yon moun ki nan peyi a, ki deja strese deja, avan nou vin ajoute strès sou strès moun nan, panse se moun nan ki pa gen volonte pou l fè nou antre, fè tèt nou travay avan. Ok, ann fè yon ti lojik. Imajine w, gon pakèt moun la ki rantre nan peyi a ilegalman. Ok, yo nan peyi a, yo pa legal. Ameriken pa chache yon fason pou l degaje l byen rapid la, pou l gon pwogram sou pye la, pou l bay moun sa yo papye. Gen ki pran avoka, k ap depanse lajan, yo pa janm ka menm ti pyès la yo poko ba yo. Ok, menm ti pyès la, gen moun mwen konnen gen 2, 3 zan bò isi a la k poko janm gen ti pyès. Kounye a la, menm peyi sa a pral di w konsa, fil papye pou yon moun ou gen Ayiti, m ap fè moun sa antre. Make it make sense. Dezyèmman, ekonomi ameriken an pratikman tonbe. Moun ki konnen w konnen, moun k ap viv nan peyi a w konnen, oubyen moun ki nan peyi a lontan w konnen. M p ap di l ap rive menm jan, kòmsi mal menm jan 2008 te ye non. Men ou konn sa k pase, ekonomi an tonbe la pou le moman. Ou wè nan travay pa m pèsonèlman, yo fenk voye 60 moun ale le 3 janvye la, fenk vin la paske pa gen travay, pa gen lajan, peyi a pa likid. Pa gen likid. Likid la pral Ukraine. Yo tout lajan peyi a fè la, y ap voye l Ukraine pou yo fè money laundering. Right? So, sa vle di bagay yo tough, bagay yo di. Gon pakèt moun nan peyi a k pa gen papye. Epi y ap di, menm peyi sa kounye a la, ap di nou konsa, fil papye pou moun nou Ayiti. Kounye a, moun nou gen Ayiti a, swa pral met presyon sou nou, oubyen moun Ayiti pral kòmanse vann byen yo, epi kounye a la pou yo panse yo pral antre Amerika. Gade, avan nou al fè grimas, fè tèt nou travay tande. M konnen Ayisyen, zizye yo bat. Depi yo tande pati, zizye yo bat. Depi yo tande pati, tèt yo cho. But wè lè yon moun di w yon bagay, di w yon bagay, don't just listen to what comes out of the mouth. Make it make sense, yo. Make it make sense. Because sa y ap di a la pa fè sans pou mwen, mwen menm. Paske m nan ekonomi an, m konnen kòman Amerika pa bon. Epi kounye a la, yo pral di w konsa, e tout moun sa yo k nan bwa, sa k pati sou bato, sa k pase nan bwa ki antre nan peyi a, poukisa yo pa bay moun sa yo papye? Why don't y'all do that first? Then you tell me to fill up papers for my people in Haiti. Like, that shit don't make no sense, yo. That don't make no sense to me. Anyway, pa al chita fè grimas, fè tenten, vann kay nou, vann radòt nou tou gen Ayiti, tande? Fè respè nou, tande? Ok?